toutan ke ou ta wè ke gen moun ki vini sou wout ou pou mete fache nan kè w, ki pou fè souri sou lèv ou sòti, ebyen di konsa ke m konn vwa w wi mechan, mwen konn vwa w. Bien-aimé ami auditeur, bonsoir, bonsoir et bonjour, kèlkeswa kote ou branche nou e nan lemond, nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. A wi, jodi a ankò, e se dimanch li ye wi la, avèk Isaac e Mikwo Evanjelik Show ki rantre lakay ou, san n pa bliye randevou nou se chak dimanch swa, nou genyen Mikwo Evanjelik Show ansanm avèk ou, e pou eskiz nou ke aswè a nou rive trè trè ta, te gen yon pakèt aktivite epi nou vrèman an reta, nou ta sipoze rantre lakay ou deja men sorry nou vrèman an reta. A wi, aswè a nou gen yon bèl ti grenn pawòl pou ou, se yon pawòl ki ap ranfòse w avèk lavi, ki ap fè ke ou toujou vle fè efò nan lavi a. Kisa ke l ye? E nou vin di w konsa ke pa kite pèsòn retire lajwa nan kè w. Pa kite pèsòn retire lajwa nan kè w. Se sa ke nou vin pale ansanm avèk ou aswè a. Ya, e gen yon pil moun ki chwazi e travay yo, devwa yo se fè moun fache, devwa yo se pou yo ka mete chagren nan kè e fanmi yo, nan kè e zanmi yo, e ou menm mwen vin di w konsa ke pa kite pèsòn retire lajwa nan kè w. E nan levanjil chapitre Jean, chapitre 16, de vèsè 22, t ap pale ansanm avè nou konsa, l t ap di, donk, nou menm tou, nou gen lapenn kounye a, men mwen va wè nou ankò, epi kè nou va gen lajwa, e pèsòn p ap ka wete lajwa nan kè nou. E nan liv de Jean chapitre 16, le verset 22, e ke nou te jwenn pawòl sa a, e ke nou t ap eseye pale ansanm avèk ou pou pa kite moun retire lajwa nan kè w. E dèfwa, ami oditè, ou konn byen alèz sou wout ou, e ou konn byen alèz lakay ou, epi yon zanmi w oubyen yon moun ke w rankontre sou chimen w, e lè ke ou pral rankontre ansanm avèk moun nan, ou te byen dispoze, ou te vrèman gen souri sou lèv ou, epi a la minit ke w rankontre ansanm avèk moun nan, e ou di moun nan bonjou, epi jan moun nan reponn ou la ke moun nan gentan fè w chagren, ou pa konn wè sa, ou konn byen kontan, byen ap souri, ou wè yon moun, ou di konsa, oh, syèk m pa wè zanmi sa, syèk m pa wè fanmi sa, e m pral byen kontan wi pou mwen akeyi l, pou mwen pale ansanm avèk li jodi a. Epi, lè ke ou pral rankontre avèk moun nan, ou di moun nan bonjou, epi ou jan moun nan reponn ou, ou di waw, m regrèt ke m te rankontre ansanm avèk moun sa pou jounen an, paske moun nan kontrarye jounen an nan men w, moun nan detounen w sou wout ou, e fason ke jan kè w te kontan, epi e pa rapò de rankont sa ke ou fè an, li fè ke e kè w vin kase pandan jounen an, Ebyen se sa nou vle di w wi, pinga w kite pèsòn retire lajwa nan kè w, ami oditè, e menm tan ke ou ta wè ke gen moun e ki vini sou wout ou e pou mete e fache nan kè w, ki pou fè e souri sou lèv ou sòti, ebyen di konsa ke m konn vwa w wi mechan, mwen konn vwa w, e m p ap kite e sa deranje m, paske e devwa m e travay ke m gen pou m fè, se pou m toujou gade souri sou lèv mwen. Yon egzanp ki trè klè, ami oditè, gen nan yon asanble ke w pèsevere osi, e gen nan legliz ke w ap mache, e se la ke w afilye chak dimanch, e nan tout sèvis, e ou toujou la ansanm avèk yo. Epi, e lè ke ou nan mitan yo, e ou santi ke ou vle pèdi lajwa w, ou konn sa? Ou pa konn wè ke ou konn nan yon asanble la, e depi ke ou rantre nan asanble a, se kòmsi ke ou wè nan yon lanfè ke ou rantre, en? Ou konn lakay ou byen pwòp wi, a, timoun yo ap fè kè w kontan, mari w ap fè kè w kontan, e madanm ou ap fè kè w kontan, men a la minit ke ou pile pòt legliz lan, ebyen ke ou santi ke ou pa konfòtab ankò, ou santi ke ou vin pèdi lajwa ke ou te gen nan kè w lan, e pa rapò de lidè yo, e pa rapò de predikatè yo, pa rapò de pastè e madanm pastè, e pa rapò de jenès yo osi, pou jan ki ap fonksyone andedan, pou jan ke yo ipokrit, e gen yon bagay ki rele ipokrizi, madam e mesye. Ipokrizi se yon bagay ki vrèman di pou pwotestan ke n ap viv kounye a. E pwotestan gen dwa se yon gwo lidè ke li ye, yon gwo lidè ke li ye, e lè ke li anndan legliz lan, li demontre w ke li gen souri sou lèv li, li demontre w ke lè l ap pale ansanm avèk ou, li mete dan deyò pou l pale ansanm avèk ou, men, a la minit ke ou vire do w, ebyen li kòmanse pale mal de ou, ebyen vwala, moun sa, lè ke ou vin aprann tout bagay sa de li, e a la minit ke ou rantre nan asanble sa, ami oditè, w ap toujou jwenn kè w pa dispoze, paske w ap toujou panse ke ou pa nan mitan fanmi w vrèman vre, e paske legliz, ami oditè, e kòmsi ke se yon fanmi ke li ye. Si tout fwa ke ou nan yon legliz, epi ou pa ka gen souri sou lèv ou, m te ka konseye w fòk ou kite asanble a, epi pou w ka chache yon asanble k ap fè kè w kontan, k ap mete souri sou lèv ou. Se menm jan, se pa lè ke ou pral kominye sèlman, ou pral pran lasentsèn sèlman, ou sipoze genyen souri sou lèv ou, kè w sipoze dispoze, men ou sipoze dispoze tout fwa, tout jou, chak jou, chak è, ou sipoze dispoze, ou sipoze genyen lajwa nan kè w, ami oditè. Paske lè ke Jezi vini, si Jezi jwenn ou la, e avèk kè w kase, e si Jezi vini, li jwenn kè w tris, ou atriste, e li jwenn ògèy nan kè w, ebyen lè sa a, w ap deja pa prè pou ale ansanm avèk li, paske kote Bondye ye, pa sipoze gen ògèy, ami oditè. Kote Bondye ye e kote prezans Bondye ye, ebyen la sipoze gen lajwa, sipoze gen kè kontan, en. Ebyen se menm jan wi, ami oditè. M sonje ke nan travay mwen, m gen yon kòlèg travay mwen ki ap esplike m, l ap di frè Izarak, e m santi ke lè ke mwen nan travay la, m plis nan po m. Lè ke m nan travay la, m santi ke m plis kontan, paske m jwenn kòlèg de travay mwen ki ap fè blag ansanm avèk mwen. Kòlèg de travay mwen ap souri, ap fè kè m kontan. Men annik ke m antre lakay mwen, e m santi ke kòmsi ke se nan yon lanfè m antre. Ebyen, sa k fè sa? Paske lakay li, ebyen, kè l pa dispoze lakay li, paske lakay li, ebyen, madanm li, swadizan pitit li, swadizan vwazinaj li, ami oditè, ebyen, moun sa yo, yo toujou prè pou retire lajwa nan kè l, en. Ebyen, se sa ke mwen vle fè w konprann aswè a, ami oditè, e pa kite pèsonn retire lajwa nan kè w, paske lajwa se Bondye ki bay li, e lè ke se Bondye ki ba ou lajwa, pinga w kite pèsonn retire l nan men w, dakò? Se te yon plezi pou nou te ansanm avèk ou la, wi, pou nou te pote bèl ti mo sa pou ou, pa kite pèsonn retire lajwa nan kè w. Se te frè Isaac ansanm avèk ou nan mikwo Evanjelik Show. Deja, bòn sware e bòn semèn dan le Senyè, sou non Bondye ki gen tout pouvwa, en. Babay, babay.